Pa gen kanpe, pa gen jou konje, pa gen jou samdi, pa gen jou dimanch nan kanal irigasyon sou rivyè Masak la. Jodi a se dimanch ki se 3 desanm 2023, travay yo toujou ap rapouswiv nan kanal la. Pa gen kanpe, se vre kantite bwòs ki konn sou chantye a vrèman diminye pou jodi a, men toujou genyen travay k ap fèt, genyen anpil ranblè k ap mete nan li rivyè a, genyen yon kantite materyèl, yon kantite bòs ki sou chantye a k ap rapouswiv ansanm avèk travay yo, yon fason demen lendi a, lè tout bòs yo retounen nan travay, pou yo kapab jwenn sa pou yo fè. Preparasyon li rivyè a, li kontinye ap rapouswiv, sa ki montre travay yo, yo menm yo gen yon gran anplè. Se menm jou dimanch, pa gen konje, pa gen repo pou anpil nan bòs yo. Nou konnen chantye sa a, li gen anpil presyon sou li, presyon pa rapò aleya natirèl yo, tankou gwo lapli ki kapab tonbe e ki kapab poze dega nan travay yo. Se vre, menm si yon gwo lapli ta va tonbe, travay yo menm yo p ap kraze, men sa p ap anpeche ke yo vrèman afekte. Yo kapab mete bòs yo an reta, yo kapab fè bòs yo oblije refè sa yo te fè deja, yo kapab oblije fè netwayaj pou retire labou. Nou konnen si rivyè Masak desann ansanm avèk anpil fòs, li kapab konplike travay yo nan tèt kanal la. Donk se tout eleman sa yo ki koz, ki motive, menm jou dimanch ke bòs yo, yo menm yo oblije vini, yon kantite oblije vini pou kapab kontinye ansanm avèk travay yo nan chantye a.